Bonjour, bonsoir la famille, kominote Top 20 Info News lan. Ou konnen l deja, Top 20 Info News se je ak zòrèy ou. Nan kad konnen zòn rekile komin Sen Lwi di Nò yo, ebyen nou twouve nou nan zòn Fòjè. Fwa dènyè nou te Balatye, Balatye se konpè Fòjè. Nou konnen daprè listwa, se te 2 blan fransè ki t ap viv nan zòn sa yo. Ebyen nou te kòmanse depi nan galèt Fòj pou n te antre. E vwala, men legliz Batis Fòj la. E nou konnen avan legliz la, nan espas nou sot apremye wè sou galèt la, nan zòn sa Fòj te genyen Bo Rivaj. Bo Rivaj se te yon night club ke yon pitit Doktè René te konstwi nan espas sa. E kote li te fè sinema, e yo konn fè pwogram e nan Bo Rivaj, ebyen dlo rivyè ba te pase, li kraze Bo Rivaj. La nou anndan Fòj, e fòm di w si w kite depatman zòn lakay ou pou vini Ansafolè, mwad jiyè se pral fèt Sentàn Ansafolè, ou soti nan Nòdwès kèlkeswa kote a, depi w Ansafolè, gon grenn bagay pou fè se al nan VIP Bar and Barber al enjoy ou, ale la al bwè ti byè w ti Guinness ou, wap jwenn manje tou wi, pase bar la ap an fonksyon an mwad jiyè a, epi lè w fin enjoy ou nan bar, pase nan barber a, fè cheve w bèl tchas. E VIP Bar se sponsor ofisyèl Top 20 Info News. Moso miray ke wap gade la yo, se moso miray ki te konstwi e espas blan fransè yo te gen, se toujou rete la. Pa kont, nou anndan fòj la, anndan fòj, e anndan fòj nou konnen. E map tou pwofite salye e pastè Kenan. Pastè Kenan se afè pa nou, nou pa tap pa salye pastè Kenan ki se moun zòn sila. E la, nap retounen kite espas sa pou nou ale anwo fòj kounya. Toutalè a, nou nan zòn anba fòj, ebyen kounya la nou pwal monte e anwo fòj. Pandan ke nap sòti pou nou moute anwo fòj, nou nan tiyo nan kafou pou antre e lakay e kòman mesye sa rele ankò, se Fwayid, e m tou pwofite salye la fami Fwayid, Fwayid bonswa. Antouka e nap avanse pou nou rive anwo fòj, ou te konnen fòj li menm ki te genyen yon gwo pye mapou, ebyen gwo pye mapou sa li tonbe, nou pral pase nan zòn sila, petèt nou ta kapab e montre w nan espas la. Kòman sa ye? Sa se moun k ap fè jaden, k ap boule zèb ke yo sakle. Ebyen, nou te pase la. Nou konnen l deja, Top 25 Info News, se je ak zòrèy ou. Ou kapab pataje, abòne, like, epi kite yon ti kòmantè, di nou ki zòn ou ta renmen nou vizite pou ou. E dayè, ou konnen san sipò w, nou p ap kapab reyalize travay nou yo. E travay sa, li te reyalize zòn Fòj avèk Roody. Se sipò Roody. Roody Shop, anfòm, brother m, la nan espas n ap pase la, nan bò jaden ki adwat la, se la mapou a te ye. E kote w wè pye chèn nan, la nou pase la, ok, se nan zòn sa mapou a te ye, men mapou a kraze, li pa kite yon ti pye, se sa k fè nou pa rete pou n pwojte sou espas la pou n ta kapab montre w mapou sila. Ou menm ki vle ankouraje travay la, ou kapab pran kontak avèk DG Top 20 nan 38 28 08 14, yon fason pou kapab sipòte travay la ekonomikman, paske n ap bezwen sipò ekonomik ou pou nou kapab atenn avèk zòn ki yon ti jan pi difisil yo, pou nou kapab pote zòn yo ba ou lakay ou, san ke w pa bezwen deplase, ou oblije rete dèyè telefòn ou pou kapab swiv zòn sa yo ke w gen dèzane ke w te kite, men jodi a ou just ap re-swiv li. Nan tèt mòn w ap gade la, se René ki te gen yon kay nan espas sa, nan tèt mòn anlè, e kay la toujou anlè a, nan pil pye bwa yo, ke w pa ka wè l, men se yon kay Doktè René te genyen anlè la. E lontan lè m timoun, m ap di sa wi, lè m timoun, lè l al nan zòn sa, yo konn di, sa se yon kay dyab. E nan espas kote tòl, baryè tòl la ap wè a, se la a ki gen bout mazi a, malezman, nou pa t gen tan antre, ki te genyen, ki te loje premye bank kolonyal nan peyi Dayiti. Ebyen, e m sonje m te fè yon videyo sou li deja. Ebyen, nou te pase, paske mesye yo fè baryè ladan l, bare l, li gen jaden. E touswit, nou nan zòn klinik René a, se la lopital kay René, lontan, e manman m konn vin lopital la avè m, ou tande, ou gon fyèv, ban m al lopital avè w, kay René. Yon, kay René. Pa gen moun ki pa konnen. E m pwofite salye Rodrigue. Rodrigue se, ann di, yon jèn Fòj ki t ap goumen pou yon lòt vizaj nan Fòj. Ebyen, nou konnen pwoblèm peyi a. Mesye a deja kite peyi a pou l al nan peyi tonton blan. Antouka, Rodrigue, anpil respè, se yon nèg ki te goumen pou lekòl sila, lekòl ki rele Silia, Silia, e te kapab avanse e sur le plan éducatif. Ebyen, n ap avanse pou n ale nan galèt Lavomi oubyen nan pas Lavomi. Se la a videyo a pral pran fen, men ou mèt rete tann, n ap vini avèk videyo e Fòj la pou ou, e pou al gade so a kòman l ye. Men kanta pou jodi a, n ap rete devan dlo Lavomi, paske se la n ap rete pou jodi a. Mèsi paske ou toujou la ap sipòte nou, ou like, ou pataje, ou kòmante, e ou ankouraje fanmi w, zanmi w abòne. Antouka, nou di w yon gwo mèsi pou sa, paske ou ede kominote fanmi Top 25 Fo News lan, li avanse sou plan sa. E la, nou rive nan galèt Lavomi, se la nou ta pral mete yon fen nan videyo sila, e pou nou kapab tcheke sou lòt zòn yo. Antouka, mil mèsi, nou konte sou chak grenn moun ki anba videyo sa, ke ou kapab sipòte travay sila ekonomikman, paske se avèk sipò chak grenn moun n ap rive atenn objektif nou ki se mete kamera nou sou tout zòn ki nan komin Sen Lwi di Nò. E si w wè n poko rive sou zòn pa w la, ou te solisite a, ou mèt tann. N ap rive kanbyen menm. Top 25 Info News se je ak zòrèy. Antouka, mèsi, mil mèsi pou sipò nou. Ou te pran tout tan w ou gade videyo sila. Mèsi.